Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, mwen espere ke nou tout trè byen pa la gras de Dieu. Nou swete w bon dimanch e bòn adorasyon egalman pou ou menm k al legliz maten an. E bòn semèn, ke Bondye ka pèmèt aske nou pase yon erez semèn. Nou kapab remake yè samdi an nou pat live sou chanèl YouTube nou paske nou te gen yon enkonvenyan ki te prezante. Nou konnen chak samdi apati de 7 è, nou toujou live sou chanèl la, nou prezante emisyon samdi Esprit de Prophétie. Se yon emisyon biblik kote ke n ap etidye Labib ansanm avèk ou. E ou menm ki poko, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, nou envite w pou ke w kapab abòne avèk chanèl la. E lè w fin abòne, aktive ti klòch notifikasyon an, an sòte ke YouTube kapab toujou notifye w a chak fwa ke nou live. Samdi si Dye ve, e n ap fè tout sa ki depann de nou pou ke nou kapab kontinye avèk emisyon an. Dakò?